Chè mesye. Nou peye tout jounen jou m ap manje. Ah! Jan m wè bagay sa la, m ap oblije koupe cheve a, m ap antre nan inite lapolis la. Paske meyè fason, menm ke l difisil vre, menm ke pou pase nan pwosesis yo, anpil mizè m ap reziye m. Paske tout jounen m p ap fè anyen, m p ap leve lou, yon vye djed nan tèt mwen, gen lè m ap taye l, m ap antre l, m pral nan chèf, m pral tcheke Junior la, wè la, m panse m ka jwenn li nan wout bò lise a la, se m ap tcheke l la pou m jwenn misye, ban m al gade si m jwenn misye. M pral pale a misye kòm misye nan chèf, pou l ban m kèk enfòmasyon de chèf, paske li nan chèf deja li ye. Meyè fason pou mwen la, si m pa chèf, ka fè m ap koulama. Menm ke li bagay yo jan ou wè fò m ta chèf. M pral kot Junior, li deja nan chèf deja, li pou pral ban m kèk prensip, kijan pou m antre, lè m rive kijan pou m pase. Fò m chèf kanmenm, m ap taye djed la. Shit man, dat sa menn, sanble isi a poko lage menn. Pa ka jwenn yon ti fanm nan game nan la. Shit man. Ok, men Junior. Yo, atis, sa k gen la menn? A pa nou gen yon polisye mete l sou ou, wi. Ah, baz, mwen bay polisye sa. Si w vle m zanmi avè w. M pa t konnen la m t ap jwenn ou, m pa t konnen nèg ou renmen ti. Wè si w vle m zanmi avè w. Ou se nèg ki renmen ti fanm ou. M pa t konnen ou renmen ti fanm ou pa ka pa la. Non, m ap di w yon bagay. Monchè, ey. Wè si w vle m zanmi avè w, bay polisye sa fon kanpe sou ou. Ah monchè, ban m di w pawòl menm. Fon kanpe, imajine w. Se fre mesye. Ey, ou konnen kilè m konn bloke nan travay mwen menm. Ou ta wè m ap travay, bay polisye a m pa ladan l ankò tande frè m. Ou konn poukisa m vin kote w la? M pa ladan l nan bay, sa k pase? Ou konnen menn, ah, jan m wè peyi a papa, tout jounen m pa ka ret la menm. M pa fè anyen. Moun lakay w ap imilye w. Mwen m pa gen lòt chwa menn. M al lekòl, e pwomosyon m ye, m al lekòl. Non, aprann mason menn, aprann yon bagay menn. Mwen m pa gen lòt chwa menn ke taye cheve a al nan chèf ou papa. Ki chèf? Nan polis monchè. Nan polis? Wi mwen e sèl chwa m. Men m te ladann m revoke tèt mwen, ou pral nan polis ou menm? Kòman w revoke tèt ou a? Men kaka. A jan w Polis ou di m wi. Ebyen ou pa fè nouvèl? E sak nan tèt ou pa vre? E pa sak nan tèt mwen, mwen sèl bagay peyi a genyen. Non, ou mèt rete avèk sak nan tèt ou a. Ou bon wè m ta prale, m retounen tande. Shit nan men. E kapab e voye voye. Shit sa gen men, sa gen chèf. Mesye, pou jan peyi a di la, pou misye di m e voye voye m, èske misye vle l pa vle m al nan chèf? Oubyen èske kòb la twò dous? Sa t gen bon m move nan sa t fout genyen. Fout bal nan bouda vakabon bon m move gad on kaka m pa ka al nan chèf. Alò men yon peyi n genyen non mesye. On peyi djòl santi. Ah non pa vin di sa gad on bèl lise n genyen. Bèl lise bagay. Bèl lise. Eh on djèdjè li dèyè fanm li vin nan lekòl la wi. Panton. Bèl lise bon bèl lise. L al lekòl pou anyen. Pou anyen l al lekòl l al dèyè fanm. L al lekòl wi. E blag li sa l fè menm. Al koze. Al koze a fanm? Wi. Pa tèlman mesye. Pa aprann, pa aprann demen pou wè. Ou wè son sa te ka fè menm. Ou ka menm prezidan. Si w prezidan ou bò lakay la menm. Pran menm ke sa wi. Ou al prezidan pou vòlò. Oh mesye, gade, gade, gade chèf peti tanbou. Kòmandan, ak gen la. Ah, misye, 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 misye pral nan chèf la papa. Kòmandan, voli chèf. L ap antrene w. An pou fò nan nou dwe koze. Ak gen la. Mesye, pa gen lòt ide la ke abandone djed taye djed antre nan inite lapolis la. W ap koupe cheve w? M ap koupe l. Pou al nan chèf. Pou m al nan chèf la. Ou wè mwen si m gen foli chèf, on sèl chèf m t ap anvi fè mwen. Chèf katye. Chèf katye wi. E, kon nou pa. Sa k genyen? Sa k genyen? Men mesye menm pa gen lòt bagay ki al nan chèf la non mesye. Kon nou pa konnen wi. Kòman w pèdi? Kòman w pèdi? Kòman w pèdi? Kòman sa? Se moun k ap tonbe. Se polisye k ap tonbe. M pa met espwa sou ou monchè. Kòman polisye k ap tonbe? Bon mwen menm ki te ladan m demisyone. Bon men misye la. A ou la fè twòp kòb nan lapolis monchè. Ou wè Junior isi? M wè Junior isi. Li demisyone, li remèt tout bagay. E sèl chèf ki mouri la, bon men. Nouvèl y ap ban mwen, men wè men. Sèt, kòman sèt chèf? Sèt chèf ki mouri la m di w, sèt chèf. Alo m ap rele w talè tande. Talè. Sèt chèf mouri ban mwen menm m t ap di konsa depi m ap wè si m ap kite lekòl la lavi m al aprann fè sèt chèf mouri. Sa w t ap fè? M t ap wè si m ap fin lekòl. Mwen, wè, wè, kontinye lekòl. Wè si w pa vle ret lekòl ankò, pito fin lekòl w al pouse bouwèt. Polisye pa pwoteje sèvi ankò non baz. Se desèvi depwoteje li ye. Bon banm baw yon konsèy, pito fin lekòl wal pouse bouwèt ke wal nan chèf tande. Nan peyi sa wap viv la, m di w sèl chèf m renmen la chèf katye. Mesye, mesye, kote nou nan sa nou la? Mwen bon mwen nan chèf m prale. Chèf pa la bri non. Ou pa fè nouvèl? menm ton nouvèl w ap pale m nan. Bon m di w menm menm chèf m pale menm. M pa mete san sou nèg yo. Ou menm kòmandan ou gentan fè twòp kòb pou nèg. Bagay sa pa monchè, sa m bezwen nan bagay sa ankò. Bagay sa. Junior vin la byen cho byen gra. Taye madanm. Chita taye yon ti madanm moun. Ou wè e bò lise l vin chache fanm. Si l te bon pou l ta rete, si l te bon pou l ta rete. Si l te bon pou l ta rete. Misye gentan fè twòp kòb. Ou pral fè kòb tou? Ale non, ou mèt ale. Ou pa tou rete. Ou tou rete, ou pa wè. Ou mèt ale bay. Sa n ap di a mesye, nou gentan pa ka tande nou. Wi, ale ou mèt ale, ale non, ou mèt ale. Ou mèt ale. Bon m t ap kite w la, ou gen chans ou kite nou la. Misye ap mouri mesye. Pa ale non menn. Wi sa k te nan panse nou mesye. Si depi m fin lekòl la e nan chèf m prale. Ou fin lekòl ou pral nan chèf? Wi. Pa ale papa. Wè e patnè nou ye pa ale tande menn. Tande bay. E yon mesaj ki trè fò. Mwen m di w sa, m di w sa, pase w al nan chèf pito w pouse bouwèt ou fini. Ou pouse bouwèt w ap fè kòb. Bandi touye ap touye chèf ou kwè. Mwen patnè m, m ap kite chèf la, m pa pran. Mwen chèf katye m renmen bay. Kontinye lekòl ou fè lòt bagay. Chèf katye. Chèf katye. Kite petit homme ladan. Petit homme mwen mèt nan chèf. Dakò, ou mèt al nan chèf. Bon kòman nan junior.